Bagay sa, malpwòpte sa kòmanse ap fout mwen pwoblèm wi menn. E fòm kenbe yon ti mawozo m fout vann li wi. Shit! Ale mwen la ba. Pa vann mwen menm wi. Jan m mafya. Yo, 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 sa k gen la? Yo! Sa k gen, yo, m gon bagay, m gon deal pou ou la frè. Ou pa mache menn, wè sa? Dènye teknoloji, bèl ti telefòn sa w ya menn. Oh wi, jan w tande a wi frè. Wè telefòn sa? Li gen vantilatè ladan l. E wè telefòn sa depi l nan men w, mayigwen p ap mòde w. Ou di m la? E telefòn sa ankò, depi w grangou ouvè telefòn nan, vant ou plen. Shit bro. Yeah man. E telefòn sa baz, e sèl telefòn, depi w gen l nan men w, depi w bezwen fè manje baz, w annik mete l chita, ou met chodyè a sou li, li kuit manje a ba ou rapid vit. Wè depi w fin gen telefòn sa baz, ou bon, ou nòmal. Ou mèt achte l wi menn. E mwen k di w sa, ou mèt gade figi m byen. Bon lò wi. Èske gen bouboun ladan l? Kòman sa èske gen bouboun nan li? Wi, bouboun. Monchè m bezwen yon telefòn vre wi. Fòk li gen bouboun ladan l ansanm avèk tout kay, tout pisin. Oh! Lanmèd pou ou monchè, yo di nèg la yon bagay, ou ta achte l, ou ta achte l lanmèd. Bon, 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 monchè, ou gen telefòn nan men w.